Kòman nou ye zanmi m, frè m ak sè m yo? Nan non Bondye a. L'église baptiste haïtienne Bethel de Issorange décide de réunir sur un même podium trois grands ténors de la musique évangélique. Jean-Claude Occident Jean, Vilaire Pierre. Et Ti-Bob pour Nazareth. Gade kijan m pa wont, gras a Dye, gade kijan m pa wont, jan lènmi m yo gentan fè konplo. Dans une soirée de louanges et d'adoration, an evening of praise and worship, le samedi 17 octobre 2015 à 6h30 du soir, local 320 Sprindale Avenue, East Orange, New Jersey. Kijan m pa wont. Pa bliye, samdi 17 oktòb, sware fundraising sila, se yon inisyativ Église Baptiste Haïtienne Bethel Music Ministry. Gras a Dye. Donasyon, 20 dola adilt, timoun anba 12 an ap peye 10 dola. Tikè yo disponib nan tout legliz yo online nan www.bhbcusa.org. E lakay tout sponsor sila yo. Lincoln Barber Shop, 11 A North Harrison Street, nan lakou East Orange, New Jersey, 973 677 02 91. Baptiste Auto Sales, 387 Sprindale Avenue, East Orange, New Jersey, 862 520 26 40. HD Furniture, 623 Central Avenue, East Orange, New Jersey, 973 677 30 12. Mande pou Mesye Volcy. Rendez-vous de louange et d'adoration avec Jean-Claude Jean Villers et Ti-Bob, samedi 17 octobre 2015, 320 Sprindale Avenue, East Orange, New Jersey. Nan levanjil.